Bonjou, bonswa, mes très chers amis internautes. Nou gen avèk nou toujou mwen menm, Adamson Désir, ki pote pou nou nan videyo sa, e fason ke ou menm ou kapab fè yon retrè nan Games. Fason ke ou menm ou kapab fè yon retrè nan Games. Donk, Games, m pa gen twò lontan ke depi ke mwen upgrade, e kapab di ke jodi a kapab fè, mwen, jodi a, ban mwen konbyen l ye, jodi a, e 9 mas, m kapab di, jodi a kapab fè 4 jou depi ke mwen rantre nan Games. Ebyen, mwen pral montre w back office mwen e an menm tan tou, m ap tou pran le soin pou ke mwen menm mwen kapab fè yon retrè pou mwen, mwen montre w ke Games se pa yon jwèt li ye, ou menm ki ta vle rantre nan biznis lan, se rantre pou vin fè kòb pa w la, epi apre sa, si w ap bat zèl ou, bat zèl ou. Donk, lèse m di w ke Games se youn nan biznis aktyèlman la, m kapab di w ki kapab fè w rantre kòb pi rapid nan moman sa a. Avèk yon pousantaj de 4 pousan, 7 jou sou 7, e m kapab di chak jou nan semèn nan w ap resevwa 4 pousan, e bonis dirèk, e m kapab di se 12 pousan, e bonis binè se 12 pousan. Donk, la mwen prale rantre nan kont mwen, mèdam di mesye. Ok, donk m ap rantre nan back office mwen. Ya, donk mwen lanse m. L ap mache, l ap mache, ok. Donk la, nou kapab wè e kantite, donk, ok. Donk la, nou kapab wè ke kantite mwen genyen sou, nan back office mwen se 148 dola. E pi mwen genyen, mwen te fè yon retrè 44 dola, donk yo te pran 5 pousan kòm frè de retrè a, ki fè ke ou kapab wè ke se 41 dola ke m te resevwa. Donk ou kapab wè ke Games pa nan jwèt. Nou kapab wè, Brezil, kantite moun ki o Brezil ki gentan rantre nan Games, 1795 manm, e Kamewoun, 1555, Togo, 1425, Costa, m kapab di, Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, m kapab di 1105, Ghana, 890, Benin, 770. Donk sa, tout sa yo se manm Games gentan gen Ayiti, ban mwen, Ayiti nan 220. Donk, n ap vini, n ap vini. Yo poko vrèman konn biznis lan, e le moman ke yo konn biznis lan, yo konn ki avantaj ke biznis lan gen ladan, e y ap tou pwofite rantre nan biznis lan pou yo vin fè kòb ansanm avèk mwen. Donk, mwen, e pa bliye ke lyen m nan, m kapab di lyen mwen, li nan deskripsyon videyo sa a, ou menm ki pa t yon moun ki te refere w vin gade videyo sa a, ou kapab tou pwofite enskri, zanmi mwen. Donk, m pa gen twòp jou depi ke m rantre nan Games, e m kapab di, 140, m kapab di lajan sa a, alò ke m te fè yon premye retrè ki se te 44 dola, M te fè yon premye retrè ki se 44 dola, donk mwen pral montre nou ke 200 pousan sa a, m pa fè anpil jou pou ke mwen te genyen l. Donk, nou kapab wè ke kantite manm ki aktyèlman nan Games se 12 800 manm, e kantite lajan ki, kantite tranzaksyon ki te fèt, e kantite lajan ki pase jodi a la, ou kapab wè se 2 719 200 dola. E, donk, men, donk, sou kontra 200 pousan m lan, donk, mwen gentan resevwa 192 dola deja. E mwen rete, m kapab di, mwen rete 8 dola pou ke kontra m kapab bout. Donk, mwen pral fin fè retrè a apre sa pou ke mwen menm mwen kapab upgrade. Donk, tout sa se nan back office mwen an ke m ye la. Games se pa jwèt mwen di w. Ou menm si w ta vle rantre vin nan yon biznis k ap ba w lajan, pa bliye ou kapab rantre nan Games. E, sof ke m kapab di w envesti avèk yon risk byen kalkile, mes chers amis internautes. Donk, mwen pral moutre nou nan binè m. Mwen pral moutre nou nan binè m kòman sa ye. Donk, m al nan rezo la. Ok. Dirèk mwen, m pral wè konbyen moun ke m genyen nan dirèk la. Donk la, se kantite moun. Donk la, se moun ke mwen genyen ki enskri sou lyen pa mwen dirèkteman. Ann m wè konbyen ki aktif. Ann m wè 1, 2, m gen plizyè grenn ki aktif. M gen plizyè grenn ki aktif nan moman sa m ap pale avè w la la. Donk, Gamex pa yon jwèt. Donk, afè kesyon tann 50 jou pou resevwa tout, pou kontra w pran fen an. Depi w ap travay nan binè w, se 1, 2 pap padap. Nan 2 jou, 2, 3 jou, monchè, m garanti w ke, kesyon de, donk, m kapab di w ke kesyon tann 50 jou pou ke kontra w bout la, oubyen pou m kapab di kontra w jwenn e rive nan limit li an, se pa pou ou. Depi w ap travay nan binè w, se 1, 2 pap padap nan. Dayè, Gamex di w ke le moman ke ou envesti, ou fè yon moun rantre nan biznis lan, ou jwenn 12% dirèkteman de sa ke moun nan envesti a. E en, dezyèmman, e nou kapab di ke, bonis binè a se 12% li ye. Le moman ke ou te gentan aktive binè w, m di n sa deja ke binè a se lòske ou te fè de moun rantre e chak moun sa yo ou mete yo nan yon bò e pi piti envestisman ke moun sa yo te fè se te 25 dola, lè sa a m kapab di w binè w aktive. Epi pa la swit, nenpòt moun ki rantre nan biznis lan, depi e nan bò fèb la l rantre, se lajan l vide ba ou. E ok, donk la m fin montre nou back office mwen, donk la m pral fè ti retrè m lan la, ban m wè ki valè ke m genyen dabò, pou m wè ki kantite ke m ap deside retire. La, mwen al la, al la, m al nan done pèsonèl, mwen klike sou financier Passmot. Sa vle di si e te an franse l te ye, l t ap mot de passe financier. M t ap klike sou li la. Donk, yo di m changer le mot de passe financier. Donk, m klike sou li. Donk, yo di m ke yo voye yon mesaj pou mwen nan bwat mesaj email mwen. Mwen, sa ke m pral gen pou m fè, m pral nan bwat mesaj email mwen pou ke m kapab pran mot de passe ke yo voye ban mwen an pou ke mwen kapab fè tranzaksyon an. Ok, bwat mesaj email mwen. Donk, lòske mwen fin pran mo de passe sa, donk, m ale nan financier, m retounen nan financier, epi mwen klike, lòske mwen rive nan financier, mwen klike sou si BTC retrait. Donk, si se te an franse l t ap ye, l t ap di se désiste. Donk la, mwen rantre mo de passe la. M ap gen pou m rantre mo de passe la la, epi m mete kantite kòb ke m ap retire. Donk, le moman ke m fin mete mo de passe ke financier a, donk sa ke m ap gen pou m fè, m ap gen pou m rantre kantite kòb ke mwen vle retire a, donk m ap retire 100 dola. Donk mwen mete l, le moman ke m fin mete l, donk mwen klike sou si retrait. Donk, ok, donk tout bagay pase nòmal jan ke m te swete l la. Donk la, mwen pral just tann yon ti tan pou ke mwen kapab resevwa sa, resevwa kòb sa sou kont blockchain mwen. Donk, e se trè fasil, men se vin ak yon videyo kote ke m ap montre w kòman pou upgrade e kòman ou menm, si yon moun ta vle enskri, kòman ou menm ou kapab pase a enskripsyon trè trè fasil nan Gamex. Pa bliye like, abòne e pataje videyo a, silvouplè zanmi m. E vin fè lajan nan Gamex, se sèl sa m kapab di w, ou kapab vin fè lajan nan Gamex. E m ap kite lyen WhatsApp mwen, si toutfwa ke ou ta vle rantre an konvèsasyon avèk mwen, e w ap kapab jwenn lyen WhatsApp mwen nan deskripsyon videyo a, ensi ke w ap kapab jwenn lyen biznis lan, lyen pou enskri nan biznis lan, trè trè fasil. Ebyen ok, tchaw pou yon lòt videyo.